are 12 vowels in the Haitian Creole alphabet, which are A, An, E, È, En, I, O, Ò, On, Ou, Oun, Ui. We are going to learn about the Haitian Creole vowel On. Youpi ale vizite Tonton Douyon, ki rete nan vil Kavayon. Youpi ak Tonton Douyon monte kamyon an pou yo ale nan boulanje a. Pandan kamyon an t ap pase sou pon an, Youpi te sezi wè yon toubiyon. Yo rive nan boulanje a. Jodi a, Tonton Douyon pral montre Youpi fè bonbon. Yo fè bonbon yo an won e yo mete yo anndan fou a. Lè yo tande son fou a, yo retire bonbon yo. Yo mete yo sou yon napon an twal koton. Yo toulède te chita sou kanape a nan salon an e yo manje tout bonbon yo. Kounye a, annou gade sa ou te aprann de ti istwa sa a. Kòman tonton Youpi rele? Tonton Youpi rele Douyon. Ki bò tonton Youpi rete? Tonton Youpi rete Kavayon. Kisa Youpi te sezi wè? Youpi te sezi wè yon toubiyon. Kisa tonton Douyon pral montre Youpi fè? Tonton Douyon pral montre Youpi fè bonbon.